Alo bòs. Evidaman, mwen fenk pral rankontre avèk team nan paske nou gon dènye briefing ke nou pral fè pou nou kapab seleksyone kandidati yo. Mesaj reçu bòs. San pwoblèm. Hello team, mwen fenk sot resevwa apèl de bòs la. L ap tann dosye yo nan men m nan moman ke n ap pale la. Kisa n jwenn kòm rezilta? Jan n ap gade sou ekran an la, nou gen sè Magdala ki ap viv an Frans. Li gen 27 an, doktè dyagnostike l de yon cancer du sein. Li gen nenpòt 10 an nan peyi a, men pwoblèm misye li menm, sè ke chak jou l gon mache monte desann, l ap regle pou l wè si l arive jwenn yon ti bout papye. Bon, li poko janm kapab. Amita, li gen 25 an, l ap viv New York. Li adikte avèk dwòg. Li genyen 10 an maryaj. Tout eseye li eseye pou li gen yon bebe, li pa janm kapab. Ki diplome, men l pa janm ka jwenn travay tout kote li depoze CV. Depi lè l te gen 17 an, l ap goumen, l ap fè fas avèk yon espri de mò k ap ba l de panse swisidè. Alo? Nou fin seleksyone kandidati w. Nou pral transfere w dosye. Dakò. C'est pourquoi il lui a donné un nom au-dessus de tout nom, afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse dans les cieux, sur la terre et sous la terre. Fè 10 an ak yon pèt de san. M tande bishop la koumanse ap fè deklarasyon. Jezi ap touche, Jezi ap touche. Pwoblèm de menstruation, pwoblèm. Epi menm kote a, san an koupe sou mwen. Doktè di w just p ap fè pitit. M p ap fè pitit, si m fè pitit se yon mirak l ap ye. M di Bondye, si w montre m ka ansent, fò w degaje w ban m pitit. M rele doktè a, lè m pale doktè a di wi mwen ansent. 40 jours de jeûne. Yon lòt sezon anonse. E Bondye rele w nan sezon sa a pou w kanpe tèt yon Neyemi pou sitiyasyon ak kominote. Men deklare, dyab la pa bezwen manyen w, dyab la pa bezwen touche w. Depi l mal kale Letènèl ap souflete l. Di 2 jen pou rive 14 jiyè 2024, n ap tann ou nan Tabènak de Glwa ki nan 131 10 North East 8èm Avenue, North Miami Senior High School, ak tout lòt campus nou yo. Ok, kòman sa ye? M bezwen update sou dosye k al livre yo. Lonpri, kòman sa ye? Wi DG, wi nou gen koli an vizyèl. Li anviwon 30 mèt de nou. Dakò. 40 jours de jeûne. Soti 2 jen rive 14 jiyè 2024, n ap tann ou nan Tabènak de Glwa ki nan 131 10 North East 8èm Avenue, North Miami Senior High School, ak tout lòt campus nou yo.